SB Production. Media Show Promo Music. No, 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 no. No, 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 no. M vle avè w dolote ou miyone ou menm si yo di w pa bon. Ti cheri doudou jodi a kè m se pou ou. Pa bezwen panse ak istwa pase w yo. M vle avè w dolote ou miyone ou menm si yo di w pa bon. Ti cheri doudou jodi a kè m se pou ou. Hello coucou mes amours, se Judith Officiel ki rantre lakay nou, m back a yon nouvèl videyo. Si w pral gade m maten, m ap di w bonjou. Si w pral gade m aswè tou, m ap di w bonswa. Ou menm ki rantre sou chanèl la pou la premye fwa, m ap di w byenveni lakay ou ma chérie. Abòne, like, pataje, kite yon kòmantè. Pataje l bay yon frè, yon sè, yon zanmi. E ou menm a chak fwa m lage yon videyo, ki toujou gade l pou mwen, mwen di w yon gran mèsi a chak grenn moun ki abòne avè m sou chanèl la ki toujou ede m gade yon videyo. E a chak nouvo abòne mwen gen ki rantre sou chanèl la. Mes amours. Jodi a, mwen pote yon ti tèt videyo pou nou, mes amours. Ti tèt videyo mwen pote pou nou jodi a, 4 bagay enpòtan n ap gen bezwen lakay nou e ou menm ki gen panse pou fè wout Meksik la, 4 bagay enpòtan w ap gen bezwen pou fè wout la. Apre rad ou, manje pou manje, 4 bagay sa yo apre sewòm, lòt bagay konprime, 4 bagay ki vrèman enpòtan w ap gen bezwen pou fè wout la, mes amours. Premye bagay mwen vin montre nou, mes amours, mwen vin montre nou sa. Ti poud sa mes amours. Ti poud sa, li bon si pye w mouye, si pye w chofe, w ap mete l nan pye w. Paske nou konnen n ap mache nan dlo, nou pral mache anpil, pye nou ap sye, pye nou ap chofe, ti poud sa vrèman bon, l ap ede nou. N ap jwenn li nan famasi, n ap jwenn li nan nenpòt bagay. Ou menm k ap viv Brezil, w ap jwenn li nenpòt kote. E ou menm k ap travay tou, ki leve chak jou al travay, ki mete yon bagay pye, menm lè pye w ta gen sant oubyen pa gen sant, pye w ta chofe, kèlkeswa, w ap toujou bezwen poud sa pou itilize. Poud sa vrèman bon, mes amours. Li vrèman bon. Gen plizyè lòt ki gen plizyè non diferan, men n ap jwenn sa. N ap jwenn plizyè, men sa vrèman enpòtan, mes amours. Sa se premye bagay mwen vin montre nou. Sa vrèman bon. W ap mete l nan fant pye w. Epi, tout vye sant ale. Ok. Dezyèm bagay, mwen vin montre nou ti poud Mexana sa. Poud Mexana sa, li menm jan avè poud m sot montre nou an. Prèske e menm jan yo ye. Men si toutfwa w pa gen poud sa m sot montre w la, se poud Mexana ou ka jwenn. W ap toujou gen bezwen l, n ap gen bezwen l pou nou mache nan wout la. Epi ou menm tou ki lakay ou k pral travay, ou menm ki gen ti bebe, poud sa vrèman bon pou ede ti bebe a, w ap mete l nan fant janm ti bebe a, nan fant dèyè ti bebe a pou l pa chofe. Moun Ayiti sa poud sa yo te konn sèvi ak ti bebe. Kòm isi Brezil se yon peyi ki yon ti jan devlope, yo voye yon ti krèm pou moun yo pase. Men poud sa vrèman bon. Mwen menm tou, m itilize poud sa. Lè m pral travay, m mete l bò anba te, m mete bò tete m. M mete l tout kote, m konn mete l nan fant pye m pou evite sa yo chofe. Paske m fè yon jounen kanpe m ap travay. Ok, mes amours. Dezyèm bagay mwen vin moutre, twazyèm bagay mwen vin moutre nou ankò, mwen vin moutre nou ti pomad sa. Li rele Vic Bapoulou. Pomad sa li entènasyonal. Kèlkeswa peyi ou ye w ap jwenn li. Ou Etazini w ap jwenn li. Ou Meksik, ou Kanada, kèlkeswa kote ou ye w ap jwenn li paske se yon pomad ki entènasyonal li ye. Depi ou antre sou Google ou make Vic, ou mande Vic Bapoulou, ou make Vic Bapoulou. Menm lè ou pa menm ekri menm, depi ou repete Vic Bapoulou, w ap wè tout monte paske se yon pomad ki entènasyonal. Mwen te konn sèvi avè l lè m te Sendomeng. Pandan m Brezil la, mwen annik ale nan famasi m mande Vic Bapoulou, m jwenn li. Pomad sa se yon pomad ki vrèman bon mes amours. Li bon pou grip, pou tèt fè mal, doulè, kèlkeswa sa w genyen. Wè, si w gen yon grip la k ap fatige w, w annik pran yon ti kal, ou chofe yon ti dlo, ou pran yon kiyè, ou chofe yon ti dlo epi w mete yon ti kal epi w bwè. Grip tou ale. Pomad sa vrèman, si w gen yon tèt fè mal, ou pran yon ti kal ou pase nan fwon w, ou rayi, ou pran sant ti kal, kèlkeswa kote w gen k ap fè w mal nan kò w la, w annik pran ti kal, ou pase, epi li ede w, li lache kò a. Ou ka sèvi avè l, menm lè w nan fredi, li pa, li cho e konsa tou, li pa cho. Ok mes amours? Pomad sa vrèman bon Vic Bapoulou. Ou menm ki lakay, ou menm k ap travay, ou menm ki toujou gen doulè, ki toujou gen doulè senti, doulè do, kèlkeswa kote w gen doulè nan kò w la, pomad sa vrèman bon. Depi w ale nan yon famasi ou mande Vigba pou li w ap jwenn li. Mwen toujou gen pomad sa lakay mwen. 3, katriyèm bagay ankò, twazyèm bagay ankò n ap gen bezwen, non, katriyèm bagay, te 5 bagay, m te di 4, eskize m medam. Sa n ap gen bezwen pomad sa ankò. Pomad sa e toujou son pomad ki bon pou doulè. Pomad sa isi gen, isi gen. Nou wè non mezanmi. Yon pomad ki bon pou doulè. Kèlkeswa sa w genyen, w ap travay, w ap mache anpil. Sitou pou moun k ap fè wout Meksik yo, pomad sa vrèman bon. Lè pye w fè w mal, ou fatige, w ap annik pran yon ti kal epi ou pase, ou fè yon ti masaj, ou rale kò w. Li vrèman bon. Mezanmi, m konseye nou pou nou achte bagay sa yo pou nou met nan valiz nou. Dènye manman koze a mèzamou. Ha! Men li. Masajèm. Masajèm sa mèzamou tèlman bon pou doulè. Tèlman bon lè kò ap fè w mal, lè kò w kraze. Son spray li ye mèzamou. Spray sa tèlman enpòtan, son spray m pa janm kite l fini lakay mwen. Depi m wè se li pral fini, m gentan al achte yon lòt mete la tèlman li ede m anpil lè m sot travay m fatige, kò m ap fè m mal, doulè, kèlkeswa kote w gen doulè nan kò w la. M konn gen tèt fè mal, annik pran yon ti kal m fite nan fon m epi m ranje ti bone m. M kouvri pase lè w fin met pase bagay cho sa yo, fò w kou mare tèt ou. Toujou toufe kò w. Ok, pomad sa vrèman bon pou moun k ap fè wout la. Ou menm k ap travay. Pomad sa vrèman bon, spray sa. Mezanmi, m ap konseye w, si w potko genyen l, achte l. Nan nenpòt famasi ou mande masajèm, w ap jwenn li. Si w moute sou Google tou, w ap jwenn li mezanmi. Ok, mezanmi. Men ni. W ap annik pran. Nou wè se yon dlo li ye. Wè? Yon dlo. Si se pye w k ap fè w mal, ou te mache twòp pye w ap fè w mal, annik pran. Ou pase. Ou pase. Nou wè? Si w Brezil w ap jwenn li, Chili w ap jwenn li mezanmi. M pa konn pou lòt kote yo si w ap jwenn li. Ou gen dwa jwenn li nan lòt non. Gon pakèt bagay mezanmi bay pou doulè. Depi n ale nan nenpòt famasi, nou mande depi w esplike lang ou pale a, lang peyi a pale a, depi w di ou bezwen yon bagay pou ede w. Wè masajèm sa a, li tèlman bon. Lè w wè m sot travay, do m ap fè m mal oubyen m gon kote nan kò m k ap fè mal, kèlkeswa kote m nik wè m pran ti kal, m mete epi m fè sa. M fè ti masaj. M fè ti masaj ak kò m, m fè ti mouvman ak kò m. Epi, doulè a gentan pase. Doulè a tou pase. Ou wè kote m pase ti kal sa nan men m flite la epi m fè sa. Santi men m lache paske m sot travay la. Santi men m lache, ou wè? Ou tande? Tout zo yo. Ou tande? Mezanmi, èske nou tande? Tout zo yo gentan ap detire tèlman bagay la bon. Ou tande zo yo ap se koup koup y ap detire. Mezanmi. Se te ti videyo sa m te pote pou nou mezanmi paske m konnen n ap gen bezwen yo nan wout la. Non sèlman pou moun k ap fè wout la, nou menm ki pral ki lakay nou tou. Nou wè mezi bagay m gen pou doulè, m gen toujou wi. M gen sa m pa moutre nou, m ap moutre nou nan yon lòt videyo nou wè. N ap gen bezwen tout sa yo. Nou wè mwen moutre nou la a mes amours, n ap gen bezwen yo. Se te ti videyo sa m te pote pou nou. Se zanmi pa nou, sè pa nou, Judith Official. Ou menm ki pral gade videyo a, ba l yon like, pataje, abòne, si w potko abòne, fè sa. Epi pataje videyo a bay yon frè, yon sè, yon zanmi. Si w gen yon zanmi w k ap fè wout la, pataje videyo a ba li. Si w gen yon zanmi w k ap travay di, ki toujou gen doulè, pataje videyo a ba li, konsa l ap jwenn sa yo l ap achte yo epi l ap ede m. Mes amours. L ap ede tèt li epi l ap ede m tou. Ou menm ki te renmen videyo a, kite yon kòmantè, ba l yon like, kite yon kòmantè, pataje l mes amours. Se te zanmi pa nou, Judith Officiel ki te rantre lakay nou. N ap rewè nan yon lòt videyo. Sa e pati 1 nan videyo a, m ap vin a pati 2 a pou nou mes amours. Bye!